Ou gen yon ti fanm w ap koze oswa yon ti fanm ou renmen ansanm avè l deja, men w bezwen kèk bèl ti mesaj bonjou pou bay ti fanm sa pou fè l vin plis renmen w, pa vre? Ebyen e sa m vin jere pou ou la wi baz mwen, ou konnen e pou sa King Love egziste man. Sa k fè nan videyo sa jodi an la m pral ba w 2 bèl grenn mesaj bonjou man. M garanti w baz, si fanm sa te renmen w nan yon fason, lanmou fanm nan te gen pou ou a l ap vin ogmante baz. Apresyasyon fanm nan te gen pou ou a baz, ap vin pran yon lòt volim. Ou wè sa m di w la wi man. Depi w wè w sou chanèl King Love la la man, tout sa w bezwen se mande l nan kòmantè yo, w ap jwenn repons nan yon ti tan ki pa twò long baz. Ou wè sa m di w la man. Lò mesye nou konn sa l ye deja, swa ke m tou ba n repons dirèk oubyen m reponn nou ak yon videyo man. Ok, san pale anpil ann pase byen rapid a videyo a. Talè, talè ti mesye, gon bagay nou manke bliye la. Si w poko abòne a chanèl la fè sa kounya. Gade anba adwat videyo a pou w wè yon ekriti wouj ki make subscribe oubyen abòne, just klike sou li epi aktive ti klòch la, retire sou pèsonalize, mete sou tout, konsa chak lè nou lage yon misil, YouTube ap voye l ba ou. Like videyo a epi kite yon kòmantè, epi si w gen kesyon tou pa ezite poze yo paske n ap reponn tout. Ok, ann avanse. Yeah ti mesye, jan m di n nan mesaj bonjou se youn nan eleman ki ka ede w fè yon ti fanm vin plis damou man. M pa di se sa sèlman, men se youn nan bagay ki ka ede w. Gen lòt bagay toujou ou ka fè ki kapab fè fanm sa li menm li vin damou w, li vin atache ansanm avè w. M pap ba w manti, lè yon fanm twò damou w man, li pa fin twò an avantaj ou non, li ka koz ou pa menm gen tan pou regle afè w non frè. Ou wè sa m di w la, e sa k fè bon, gen nèg ki renmen sa e menm jan gen nèg ki pa renmen sa tou, men kanmenm, lè yon fanm damou w man, ou plizoumwen ka fè fanm sa konfyans, men sèlman li ka anpeche w regle yon seri de bagay ou gen pou regle. Ok man, men jan m di nou an mesye, nan videyo sa m pral ba n 2 grenn mesaj bonjou man. Prepare w pou tande mesaj yo baz. Kesyon bagay pou ap leve lematen pou ap di fanm nan, bonjou bebe, kòman nwit lan te ye pou ou, yon seri de bagay òdinè man, jan de bagay sa yo pa an avantaj ou baz. Paske se yon seri de bagay fanm nan ap tande tout tan. Ou wè sa m di w la wi. Keseswa fanm sa li menm ou te renmen avè l deja oubyen ou potko renmen ansanm avè l. Men youn nan bagay ki trè enpòtan pou konnen man, se ke fòk ou tyen aske fanm nan li menm li merite mesaj bonjou a man. Si se yon fanm ki toujou ap prezante konpòteman biza, ou pa ka voye mesaj la ba li nan moman sa. Fòk ou tyen aske fanm nan li menm li cool ansanm avè w nan moman an man. Fòk ou gade pou wè èske fanm nan nan yon kondisyon nòmal ansanm avè w pou w ka voye mesaj la ba li. E lòske w ap voye mesaj la bay fanm nan, fòk ou voye mesaj la sanzatann man. Ou konprann, san ke fanm nan pa panse si w t ap voye mesaj la ba li. E pa fè sa chak jou baz. Li p ap an avantaj ou. Ou ka ekri l sanzatann e menm jan an tou, ou kapab bay fanm sa espas pou l ekri w an premye lematen tou. M pa di pou l voye bèl ti mesaj bonjou ba ou non, men kanmenm, fòk ou bay fanm nan tan pou l ekri w tou pafwa. Ou wè sa m di w la man. Alò mesye, san pale anpil, ann pase a premye mesaj la. Premyèman, ou ka di l yon bagay konsa. Baby, yèswa m tèlman reve w, m gen lenpresyon menm si m ta pran syèl lan kòm kaye, li pa t ap sifi pou m dekri tout bèl ti moman sa yo. Men sa k fè m rejwi an sèke lè a rive pou m ekri w ti mesaj sa a, koz m pa t ka tann pou m konn kijan w leve maten an. Bonjou mon trésor. Yow! Wè apre yon mesaj konsa man, m garanti w tout zizye fanm nan ap vibre wi man. Paske fanm nan pa t atann si w t ap voye yon mesaj konsa ba li man. Ou kapab voye mesaj la nan yon voice ba li oubyen ou kapab ekri l tou jan w vle a man. Men m p ap ba w manti baz, si w te ka voye l pa voice avèk yon ti vwa nòmal, fanm sa ap vin gen yon apresyasyon pou ou nan yon fason ki egzajere man. Paske fanm nan li menm li fèk leve lematen, lespri l fèk ap demare baz. Sa ap ede fanm sa a pase yon bèl jounen, fanm sa ka ap souri tout jounen pandan ke l ap panse ansanm avè w man. Se pa pil gwo tèks la k konte man. Men se emosyon k degaje nan pawòl ou di yo baz. Se yo menm k ap fè tout travay la pou ou. Ou wè sa m di w la man. Paske fanm pa konn sa yo vle man. Fanm pa konn sa yo renmen. Se jan ke w fè fanm nan santi l la ki tout bagay la. Ou wè sa m di w la man. Dezyèmman, ou ka voye yon ti mesaj konsa bay fanm nan, ou ka di l. Bebe, depi m leve m poko tande w, se kòmsi poko gen solèy. Men sa k fè m plezi an sèke otomatikman w monte nan lespri m, sa kite yon souri sou lèv mwen ki dire tout jounen an. Pou rezon sa m ap di w, Bonjour ma princesse. Yeah man! Lòske w fin voye ti mesaj sa, fanm nan ap santi l gen anpil valè nan zye w baz. E fanm nan ap vin plis sansib pou ou paske fanm nan pa ta janm renmen pou w ap voye bèl ti mesaj sa yo bay yon lòt fanm pou se pa li menm k ap jwenn yo man. Sa se youn nan bagay k ap fè fanm sa vin plis renmen w, fanm nan ap vin ba w plis valè tou baz. Ou wè sa m di w la man? Sa se youn nan bagay k ap ede w fè fanm nan vin damou w man. Alò mesye, si n vle plis mesaj man, si n vle plis mesaj bonjou oubyen mesaj bòn nwi pou n fè yon fanm vin plis renmen nou mesye, m p ap ba n manti man. Se di sa nan kòmantè, m ap vin avè l pou nou byen rapid, byen fasil, san grate tèt. Alò m pa vle al twò long a videyo a non man. Pa bliye like videyo a, ede n pataje l pou l rive pi lwen ke posib. Epi n ap kwaze a la pwochèn pou lòt nouvèl videyo. Ciao!